Mesye opozisyon yo, sa nou t ap chache a nou jwenn ni wi. Hein? Sa n ap chache a nou jwenn ni wi. Bann idyo, bann ensolvab, bann elefan. Sa nou t ap chache a nou jwenn ni. Hehehey! Woy! Ayiti okipe. Han, mesye, ban m di nou yon ti bagay. Mesye, malgre nou fin tiye Jovenel sa pa pase non. Oh! Men jodi a nou t ap plenyen, nou t ap kriye pou palè nasyonal, men kle ap flannen nan lari a. Nou pa, kle ap flannen nan lari a nou pa vle pran l. Hee! Woy! Blan deklare lokipasyon a lon tèm. Nou fin tiye Jovenel, mesye, menm anyen nou pa jwenn. M konnen n ap regrèt, paske nou fè kou a mal. Men, kòm m te di m te di sa deja, e gen legliz katolik ak pwotestan, yo konplis anpil nan sa k ap fèt anndan peyi a. E fò m di nou sa, wè la, nan ti manifestasyon m ye la a wi. Nan ti manifestasyon m vini. Peyizan yo nan Latibonit ki vin manifeste e devouman yo avè prezidan an. Mesye, kle palè ap flannen nan lari a, nou pa ka pran l jiska prezan. Poukisa nou te batay la a? Jodi a, si Jezi ap pran m, ke Jezi pase dirèkteman l vin pran m. Ou konprann sa m di w la? E rezon k fè m di nou sa, s on pastè ki tiye Jovenel Moïse, prezidan de la Repiblik, nan non Jezi. Sanon. Pastè Sanon. On pastè wi mesye. Bann ipokrit. Kòm Jezi te di sa, vi ke nan mitan l se yon dal ipokrit ki te genyen, ebyen, mesye, nou lèd anpil. E m panse ke farin nan p ap vin nan menm sak. Nou tiye Jovenel, nou pa jwenn anyen. E nou p ap janm jwenn anyen. Kounye a men blan pran rèy lan wi. Humm. Wouy.